Bonjou tout moun, mwen se Wisline e mwen swete nou tout anfòm. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo e videyo jodi a baze sou la réforme du système scolaire en Haïti. Men avan mwen detaye sijè a, si toutfwa w ta tonbe sou ti videyo m yo pou la premyè fwa, pa bliye abòne avèk nou sou YouTube e sou Facebook tou, sou non Wisline TV. E n ap rantre rapid rapid nan sijè a, ki se la réforme du système scolaire en Haïti. E kòm m te di nan lòt videyo a deja, e youn nan bagay pou yo kapab fè nan sistèm edikasyon an, se edike jèn jenerasyon sa ki la a, e pati teknoloji a, gen anpil rezon pou sa, paske l ap itil yo. Ok? E pou dezyèm pwen n ap pran anndan refòm sa a, se ke nou menm ann Ayiti, pa egzanp, nou pase 17 a 18 an lekòl, li t ap bon pou nou te kapab fè yon diminisyon, paske mwen, nou swete, nou, ann di nou fè twòp tan lekòl. Pa egzanp, li te ka redui a 13, 14 an, e 2 zan nan preskolè, 6 an lekòl elemantè, 3 zan setyèm ane e 3 zan de fòmasyon pwofesyonèl. Fòmasyon pwofesyonèl sa, li t ap gen rapò avèk sa timoun nan pral etidye lè li fini. Pa egzanp, si timoun nan pral etidye biznis, li pral etidye medsin, menm avan li prepare pou, menm avan li rantre nan inivèsite oubyen l al enskri pou inivèsite, li deja konnen ke kisa egzakteman li pral etidye, li gentan gon fòmasyon pou sa, li gentan prepare, se ke lè timoun sa li vin fini, li pa vin nan tèt cho, li pa vin nan tèt cho. Pa egzanp, lè timoun nan fini, li pa vrèman konnen sou kisa li ta baze, li pa vrèman konnen sou kisa li ta enskri. Ann di ke li prèske enskri nan tout bagay, li pa vrèman se. Donk, men si pa egzanp nou prepare davantaj, e nou prepare, sa p ap rive. Gen kèk rezon toujou ki fè yo sipoze fè diminisyon sa yo. Se pafwa yo aprann nou anpil bagay, nou gaspiye anpil tan ap aprann anpil bagay, e ou gen pou wè ke si ou pa yon pwofesè, e majorite fwa si ou pa yon pwofesè, bagay sa ou aprann nan, yo prèske pa itil ou. Sa vle di, vrèman, nou merite sa. Epi yon lòt egzanp ankò, pa egzanp, lè w al etidye aletranje, ou ka wè ke classmate ou yo, timoun ki nan menm klas ou yo, timoun sa yo, yo se tankou se gran, ou menm ou se gran sè yo, gran frè yo, paske pa rapò a laj yo avèk ou, se yon bagay vrèman diferan, diferan. Pa egzanp, nan premye ane, pa egzanp, ou menm ou ka gen 22, 23, 24 an, timoun sa yo 18, 17 an yo genyen. E sa pa vle di ke timoun sa yo, yo an reta. Yo pa an reta ditou nan anyen. Okontrè, yo tèlman byen prepare, gen de bagay, kan yo gade, yo gentan wè sa ye. Pandansetan ou menm, ou pa te gen jan de fòmasyon sa yo, e sa fè nou on ti jan an reta. Se tou sa pou jodi a. Mèsi, m ale yon lòt fwa ankò.